poze yon ti kesyon. Sa Richcad ye pou ou? Vrèman Richcad? Richcad? Non! Anfèt, tout moun toujou ap poze m kesyon sa. M renmen a Richcad? Non! M pa renmen a Richcad. Kouche m te kouche lakay la epi m tou sòti ak rad ki tou sou mwen an wi. Ou te ka di m sa bebe. Mwen m pa renmen sipriz. Non, m pran tout plezi m pou m fè w sipriz. Se pa demwazèl la? Bebe, m pa ka rete la, n ap fè ti mache. Sa w gen la? Sa w chèche la konsa? Bagay m ap chèche pou pot ba ou menm. M bezwen wi. M bezwen pale ansanm avèk ou. Ou pa ta vin chita. Wi, m gen yon bagay enpòtan pou m di w. Menm jan m konnen l enpòtan pou mwen, l enpòtan pou ou anpil. Se sa k fè m vle mete w okouran. M deside fè timoun nan kounya. Babe, ou serye? Wi, m seryez. Ou kontan? Babe, piga e manti w ap ban mwen non. Non, se pa manti. M di w sa, m pral kot doktè lan pou m regle tout bagay. Kè w kontan? Anpil. E lòt bagay nou te gen pou n regle yo, baby? Tout bagay ap regle. M reyalize ke bebe a pa ka enpeche m fè siksè, ou konprann? M ap toujou gen pitit mwen, m renmen ti bebe, m renmen timoun, ou konprann? M te toujou reve gen bebe pou m ap pran swen. Donk, e m kontan se avè w m fè l, ou konprann? Se mari m ou ye, se avè w m te toujou reve. Babe, m pa kwè aswè a m ap dòmi non. Sa k fè sa? M ap vini. Ou pral soti? Wi. M ap oblije kite bagay m t ap pote pou moun nan. M pa gen tan. A kilè w ap vini la? M p ap pran anpil tan deyò. Wi, ok, m ap tann ou. Li kontan. Oh Jezi, pa kite m pèdi l non. Ou panse pitit la ap rapwoche m de Richcard? Jan m wè l kontan an. Hein, li genlè renmen m. Men e lòt fi yo? Poukisa l avè yo? Antouka, m ap toujou rekipere mari m, fò m fè pitit lan pou m gen mari m poukont mwen. Alo? Alo kòkòt, kòman w ye? Trè byen wi. Ah ok, bon m di w, m pa renmen rele w m di w la wi. Ok, se kiyès sa? Ou pa wè kiyès? M pa wè kiyès non. Oh, Darlène wi. Darlène? Wi, ou pa wè kiyès toujou? Pa di m ou pa anrejistre nimewo a. M vrèman pa wè kiyès non. Bon, m te rele w deja, m te fè yon bann tan n ap pale. E lè m te vin di w men sa Isa di m de ou pou pran prekosyon avè l. Ah, ok, ok, m wè kiyès. An, e Darlene ou rele? Aha. Ok. Nou yon fèt m ta envite w, yon fèt n ap fè lakay la. M t ap envite w. M te di moun mwen yo, moun lakay mwen yo, m gon zanmi m, yon ti zanmi m t ap envite. M pa twò renmen bagay sa yo non. A m pa. W ap fè sa, w ap fè sa, w ap fè sa pou mwen. M te gentan di moun m ap envite w, w ap vini. M gentan eksplike yo men kiyès m ap mennen nan fèt la. W ap fè sa, menm ke w pa ret anpil. M pa ka ba w manti, m pa renmen bagay sa yo. M pa renmen al nan fèt, bagay sa yo. M pa kwè m ap vini. Menm ke sa, yon bagay k ap plen lòt moun tou non. Se pa bagay k ap plen plen moun tankou ki pa edike non. Ou konprann sa m di w la? Non, m pa di moun yo pa edike non. E mwen menm ki pa renmen jan de bagay sa yo. Menm ke 5 minit ou fè, w ap kapab? M pa kwè. Pa di m pa kwè. M ap vini. M pa kwè m ap gen tan jou a tou. E sa k fè m plis di w sa wi. Ebyen ok. Bon m pa t ko menm ba w jou a, w di w pa kwè w gen tan jou a. Paske jou sa yo m okipe, e pa nan jou yo di m. Wi. M on ti jan okipe nan jou sa yo. M pa vle kòmsi lè w al ban m jou a pou m pa gen tan, ou konprann? Ebyen ok, m te gentan di, m te gentan di, wè menm Saïka m pa envite l, m di bon m envite w pito paske san m pa ale a Saïka, san m te al avè w. Ebyen ok. Ebyen envite Saïka. Non m pa nan Saïka menm, Saïka on ti jan pa konn abiye. Oh tèt chaje. Ebyen ok, babay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. A ou pa janm ekri m nan? Bon, m pa t anrejistre nimewo w la, m ap anrejistre l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tann mesaj ou. Ok. Tande kòkòt? Ok. Dakò. Depi kilè m te zanmi tifi sa konsa ap vin envite m nan fèt li a? Oh oh. Yon timoun yo soumoun papa. Sa k gen la menm? Ban nou fè m la fèt. Ah, kote yon ti chòde m prale la patnè m. Ti fanm t ap esplike w avan yè a menn. M gentan gen yon ti randevou avèk manzè la. E li m pral jwenn la wi frè. E frè sa gen mwayen? M pa di w fanm nan gon bòs k ap jere l. E tete m pral tete manzè wi baz. E non apre sa, èske nèg la toujou voye kòb pou li? Oh, bon m te tande yo t ap pale nèg la pral voye kòb pou yon fèmen kay. Wap fè flay non frè m. Bon pi tou al kole, pi tou al kole la. Kole. Menm kay sa m pap kite l anfèmen non baz. Wap pran kòb la. Oh. Sa vle di si m gon ti machin m ap vire bay. Sa di frè m, poze m la toujou, m al nan randevou non frè m. Anben monchè m ale papa pou fanm nan pa gentan rive frè m. Ya jou. Ok baz. Depèch la soti. E kòmsi m tande l di m Bruno di l ap voye kòb pou li, pou l al anfème kay. Eyy! Saïka fou! Devan m nan la bagay sa pral pase. Ban m tou rele Bruno. Oh! Enben, enben se pou tout bon. Nan eta manzè ye a la pou m ta kite Bruno al lwe kay pou li? Humm. Humm. Genlè nan travay. Mwen pa pran apèl la. Oh frèm Kòman w ye la a? M anfòm. Wi, Saïka anfòm wi. Wi, m tande, m tande yon seri de bagay ap pale bagay sa yo. Frè m, ou konnen m renmen w anpil, e m renmen Saïka anpil. Ou tankou se bon pitit manman m ak papa m. Gen yon seri de bagay m p ap kite Saïka tonbe ladan yo, men mwen menm tou m p ap kite w tonbe ladan yo tou. Mon chè, poukisa e lè ou vin rankontre m? M te di w ke fanm nan, sè m nan dwòl. Lè fini ankò, m pa ko renmen avè w, ou gentan ap rele m cheri. Se pa m pa di w ou renmen avè m non baby. M te di w ke sè m nan dwòl. Se poutèt sa. M pa ka al lakay mwen. Bon, men fò w di m ou pral nan fèmen kay. M pa. Ebyen sa m ta pral di w, hein. M pral nan fèmen kay mwen an. Lè m ap fèmen kay mwen an, zanmi m ap ka vin lakay mwen jan yo vle, lè yo vle, fason yo vle. Men pou le moman, se kay sè m nan m ye, m poko ka resevwa moun lakay mwen. Ah, bebe, kòm nou pa wè twò lontan, bon, de twa fwa la nou wè. M gentan santi m konekte avè w, sa vle di gen de konsèy m gen dwa ba w. Ok. Wè, si e te mwen menm ki te nan plas ou, m pa t ap kouri al nan fèmen kay m non. Enhen. Bon, m pa vle pou pran sa m ap di w la ak mal non. M gen yon pakèt koze pou m di w. Men m ap ba w yon ti ide la. M tande w di w pral voye kòb pou kay pou Saïka lwe kay. Saïka di l pa renmen w. Saïka gen nèg wi. Epi se pa w sèl li genyen non. A bon etone. Oh pitit. Defwa m konn kriye wi. Tèlman m wè Saïka vin dejenere. Li lage nan peyi a, lage nan peyi a. Li gon sèl on Richcard. Richcard sa se, lè Richcard sa vin lakay mwen pitit menm bale m bale pye l. Tèlman m pa ka wè ti nèg la. Kòm sa ou al nan fèmen kay la ou te gen dwa aprann ou fon lòt bagay. Ou te kreye yon aktivite ki gen dwa antre kòb tou. Ki aktivite? Wap fè kòb la fè pitit. Ki aktivite konsa? Ban mwen. Egzanp, ou te ka kreye yon biznis, bagay sa yo. Mwen menm, m te ka ede w tou. Ou te gen dwa mete m nan biznis lan pou m jere l pou ou. Tou sa, epi pandan sa, w ap fè kèlke jou kote sè w la. Sa di an, se yon bòn ide vre wi. Oswa tou, ou te gen dwa achte yon machin. Ou te gen dwa achte yon machin. M pa konn konbyen kòb w ap genyen si m pa konnen. Si l manke yon ti bagay, m gen dwa met rès lan, achte machin. Ou achte machin nan, tankou m ap ede w. Ok. Tankou, ou kite machin nan nan men m, bagay sa yo, lè w ap sòti, m vin chache w, tou sa. E vre wi. Epi, m panse ke lè m gen machin nan tou, sè m nan pa fè frekan avè m ankò. Enben, sa m di w, kounye a l p ap vle mete w deyò. Wè machin nan ap pi bon toujou. Fè l ap wè w gen machin, bagay sa, l ap toujou bezwen wi lib nan men w. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Epi lè sa tou, men kisa pou fè? Kite machin nan nan men m. Sa di lè w bezwen m, w ap rele m epi m ap vin chache w. Saïka, pitit mwen, m pale a Saïka, m di Saïka, ou gen fiyanse w k ap panse pou ou, pran tèt ou, pitit mwen se nan lari y al lage. Wi, on Richcard. Epi Richcard la gen madanm marye l wi. Epi m toujou wè Richcard avèk on grimèl nan lari. Depi m nan lari, se kòmsi m tèlman alèji a ti nèg sa, m toujou kwaze avè l avèk fanm. Ou pa bezwen sezi non frè m. Men m pa kapab, m pa gen kè pou m kenbe bagay sa yo. Si m ta sipòte yo pou li, m pa renmen w, m pa renmen Saïka. E m renmen Saïka anpil wi. M ba l anpil konsèy. Men m p ap kite w pran nan cho. N ap fè tout ti street nou. Ebyen, ok. Wè sa m di w la, hein? Dakò. Pa janm gentan ba w bon ti konsèy. M ap depoze m tou prè lakay la. Kòm ou poko vle m fèmen kay, ou di m rete kay sè m nan, m ap ret kay sè m nan pou ou. Bon, pa gen pwoblèm. Ou poko, ou pa ka rive lakay mwen non, m ap depoze m pi tou prè lakay la. Depi m gen machin nan, m ap ka rive jwenn ou. Wi, wi, n ap poze machin nan e pou ou tou. Se yon moun konsa l ye, se yon visye. Men sa lè w gen machin, n ap pran bagay yon lòt jan. Alèz. Ebyen. Men fò m achte machin nan rapid. Enhen. E pa sèl e pa sèl Richcard non. Dènyeman m te wè yon Dodo rele l tou. M pa konn kiyès ki Dodo a. O ebyen oke cheri, m ap pran randevou avè w kote nou konn kwaze a. Konsa l di. M di o! Pou jan Bruno ap envesti. Epi se sa pou Saïka ap remèt mwen. M di m p ap pran sa pou li. Menm si se ti sè m p ap pran l. O! E pa mete m nan cho avè l non. Pa di se mwen k di w sa non. Enben, pa gen pwoblèm. Nan travay ou ye w ap rele m pita? Dakò, m ap tann apèl ou. Men ekri m dabò wi, paske depi la nou gen dwa pa ka pale jan n ap pale a. Dakò, dakò. Epi tou, woy, gon bagay m bliye m pa t di w, jan m wè l la sanble l ansent. M ap swiv li. M pa wè lè l gen règ non mwen menm. M pa konnen, m pa konn swiv sa. Men m ap swiv sa pou w tande. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. O menm nan travay li a tou. Yo di l gen yon ti mennaj nan travay la. Richecad la k ba l travay la. Yo di l gentan gen yon nèg, yon nèg. Genlè se, m pa konnen si te yon moun k ap travay, m pa konn kiyès li ye, men nan ansanm avèk yon nèg nan travay la tou. Si l ansent, li p ap konn papa pitit la non. Wi. Enben oke, oke. Nou pale twòp, lè w sot travay wa ekri m. Pa rele m non, ekri m pito. Dakò frè m. M te gentan di Saïka l ap jwenn avèk mwen. Li konprann Bruno pral lwe kay pou li epi l ap mache fè chacha. Piti sa pi mal ke yon jèn gason wi, li pi jènjan pase gason. M gen enpresyon li k koze a gason yo. Ouff, m santi tèt mwen lib paske pawòl sa yo te fè tèt mwen anfle.